Hello, mwen salye tout moun k ap gade ti videyo sa nan non Jezi. Mwen kontan pou ke mwen fè yon ti pale ansanm avèk nou. E youn nan premye bagay m ap di, m konnen gen anpil moun ki, dizon, ki konnen vizaj sa, men ki pa konn non an. Oubyen gen lòt ki konnen non an, men ki pa konn vizaj la. M te vle mete tou lè de ansanm jodi a. Ok, non pa m se Aniel Fils. Mwen soti Dèlma. E, ofèt, mwen soti Ayiti, men mwen t ap viv, mwen leve oubyen grandi Dèlma 19. Pli presizeman nan mache Seradòt, pou moun ki konnen Dèlma 19. E, mwen se, dizon, mwen se yon òm marye, mwen genyen 2 pitit, yon fi, yon gason. E mwen gen yon sèl madanm. Se yon ti presizyon. E kounye a, mwen pa genyen twò lontan depi m ap viv Etazini. E mwen ap viv, dizon, pli presizeman, Aleyay. Kote m jwenn plizyè zanmi ki fè nou konekte ankò. Ofèt, mwen se yon teyolojyen. Mwen etidye teyoloji a Bòlòs. E mwen si e sèten ke Bondye rele m nan ministè sa a. Gen moun k ap di, ki ministè? Ministè adorasyon ak lwanj. Se yon ministè ke Bondye ban mwen depi nan trè jèn aj mwen. E mwen si ke Bondye rele m pou fè yon travay e trè espesyal nan ministè sa a, nan, dizon, avèk, nan, anfèt, nan sektè evanjelik la. Ok? Donk, Bondye rele nou e nou vle travay pou li. Sispann lanmè, li kalme move tan. Alelouya! Li se Bondye, sikonstans enposib yo, lè l ap aji, lè l ap aji. Lanati obeyi. Alelouya. Paske li se Jewova Sabawa. Rete gade. Rete gade sa ki pral pase. Rete gade sa ki pral rive. Rete gade jan Bondye pral aji. M tande pale de Aniel Fils, men èske w ka di nou enpe de ki kote Aniel Fils sòti, spesyalman o pwen de vi ministeryèl? Ok, bon, e mwen se yon moun ke Bondye rele de trè to nan ministè e m konvenki de sa. E, men youn nan bagay m kab di ki te kòmanse e avèk pase mwen, se mwen menm se yon moun ki grandi avèk de dam misyonè. E sa aprann mwen anpil, mwen aprann anpil de yo, anpil nan yo. Ale nan misyon, evanjelize, ki fè m vrèman renmen evanjelize. E se avèk yo m pral konnen ke Bondye rele m nan ministè sa ki se adorasyon ak lwanj. Pakou m kòmanse la, kòmanse adore ansanm avèk yo, chante ansanm avèk yo. E aprè, mwen pral kwaze avèk Alelouya, gwoup Alelouya ke anpil moun konnen. E ki gen plizyè tib, e mizik ke moun yo renmen e chante, anpil wòch va woule, rete gade, men dosye m yo, je Bondye ap gade, etsetera. Gen plizyè lòt mizik ankò, pou m site sa yo sèlman. Avèk Alelouya, e Bondye kòmanse ap, kòman m ta ka di sa, bay ministè m fòm. Ok, e anpil moun pral konnen m, nan gwoup Alelouya a pral apresye, e dizon, sa Bondye mete anndan m, gras ke Bondye mete anndan m. Donk, m panse pou pakou a, se sa, apa de dirije nan legliz mwen, dirije plizyè lòt legliz ki konnen m, men m panse youn nan bagay ki fè ministè m pran, dizon, gen yon bèl pase, se avèk Alelouya sitou. Ou konprann, se sa. M panse se sa pou pase a. Waw. Se koulye a menm. Donk, e se vre m konnen ou se worship leader kounye a nan One Vision Bible Church. Men an tèm de prezan, ki kote Aniel Fils ye menm pou kounye a? Ok, jan mwen sot di l la, e mwen di Bondye mèsi paske li, depi Ayiti, li te toujou ban m, mete sou wout mwen de jèn ki renmen ministè l. Paske m se yon moun ki vrèman cool, e depi mwen, e non sèlman cool, men m gon jan ke m fonksyone avèk jèn yo tou. Lè yo bò kote mizisyen yo, moun k ap chante ansanm avèk mwen, gen yon jan ke m fonksyone avèk yo. Sa vin fè ke depi m rele yo pou yo jwe, pou yo vini sòti avèk mwen, yo toujou e sòti avèk mwen. Ministè te kòmanse depi Ayiti, e kounye a la, nou vini isi a, nou vle kontinye avèk ministè sa a ki se Aniel Fils Ministries, e ankò la, isit la la, Bondye ban nou ankò de fanm e de zòm de Dye ki nou, yo sèlman, nou sèlman pale avèk yo, yo anbrase e vizyon an pou yo ale ansanm avèk nou. Nou gen, yo sòti nan plizyè legliz. E se konsa vizyon an li menm li ye. Nou vle jwenn de adoratè, de moun ki nan mizik, de moun ki se, kòman m ta ka di sa, de moun ki nan chœur d'adoration, ki bezwen yon lòt nivo, ki bezwen adore Bondye nan yon lòt nivo, ok? Donk, se moun sa yo nou bezwen, se moun sa yo n ap chèche, e Bondye kòmanse ban nou yo. Donk, nou gen yon ekip ki ansanm avèk nou, m panse pa twò lontan ou pral wè yo, e Bondye kòmanse fè gras. Donk, n ap mete estrikti, n ap fè tout sa nou kapab pou ke nou kapab fè travay sa a oubyen vizyon sa a ke Bondye ban nou an ale pi lwen, pi lwen, pi lwen ke jan nou menm nou ta ka panse. Ou pale anpil de vizyon sa a, de Aniel Fils Ministries, men o pwen de vi global, o pwen de vi fiti, dans le futur, ki kote ou wè Aniel Fils Ministries, ki enpak ou wè ke ministè sa a kapab fè atravè le monde entier? Ok, youn nan objektif oubyen youn nan pwen fò m ta ka di oubyen sa Bondye mande nou pou ke nou fè nan ministè sa a, se premyeman se pou ke nou kapab ankouraje ou di mwens e ya, bon m di ankouraje pito e moun yo oubyen jèn yo a chèche Bondye plis dan ladorasyon e lalwanj. Ou di mwens, ban m di l nan yon lòt sans, pou moun yo kapab konnen ki sa vrèman adorasyon ak lwanj ye. Paske, se pa yon fòmasyon, men adorasyon ak lwanj, an di adorasyon se yon mòd de vi. Donk, Bondye vle nou adore l nan yon lòt fason. Donk, se sa Bondye mande m pou m fè. Mwen kwè ke nou pa gen yon misyon oubyen yon vizyon pou Etazini sèlman. Men nou gen yon vizyon pou lemonn. Nou wè Aniel Fils Ministries tankou yon lekòl kote moun nan li vini, li ap aprann des choses dans la Bible, des choses sur l'adoration et la louange, e ki pral pèmèt ke li fè sa l ap fè a pi byen toujou. Ki pral pèmèt ke li fè, li adore Bondye nan yon lòt dimansyon. Paske rèv nou se pa fè de konsè pou chante oubyen de konsè paske gen bèl vwa oubyen gen bèl aranjman. Ap gen bèl aranjman, ap gen bèl mizik, men nou vle tou, lè genyen de moman d'adorasyon, de konsè, pou gen moun ki geri, pou gen moun ki konsole, paske nou santi gen yon swaf. Gen yon swaf kote gen de jèn ki bezwen yon moun, ki bezwen yon staff pou tande yo, ki bezwen yon moun ki ka pale avèk yo. E nou kwè sa, youn nan bagay ke nou pral mete, youn nan estrikti ke nou pral mete, nou pral gen yon liy telefonik menm pou sa. Yon moun ki santi li debousole, yon jèn ki santi li pèdi, li kab rele nou. E s'il le faut pou nou deplase, kouri al jwenn li kote li ye a, pou nou al jwenn li, priye ansanm avèk li, ba li de konsèy, asiste li. Donk, Aniel Fils Ministries se sa. Se sa. Se pa sèlman fè de konsè, men non sèlman lè n ap fè konsè sa yo, fòk nanm beni, fòk moun geri, fòk moun ki te atriste ale avèk jwa. Se sa. E m sur e sèten, aswè a, nou pral viv sa. Bondye pral fè de grandes choses. Nou deja ap viv sa. E nou deja ap viv sa avèk Mimi. Yon dènye kesyon m ta renmen poze ou. Si yon moun ta renmen sipòte Aniel Fils Ministries, kòman yo kapab fè sa? Donk, sètènman yo kapab priye pou ou, men kòman nou kapab sipòte ministè sa a? C'est sûr et certain, se yon ministè ki trè jèn e nan debi li Ozetazini. Yes. Wi, jan w di la, nou trè jèn Ozetazini. Nou konnen tout, an nou di tout bebe toujou bezwen yon moun ki pou kenbe men l, si l bezwen mache pou fè l mache, ok? Donk lè timoun nan bezwen fè, tankou moun yo konn di l ap fè l ede l fè pa. Donk nou bezwen sipò w, nou bezwen sipò de priyè se vre. Priyè lan se li menm ki kle a, nou bezwen anpil moun ki pou priye avèk nou, pou priye pou nou. Nou bezwen de sòlda, men tou nou bezwen de moun ki kapab sipòte nou. De moun ki kapab sipòte nou paske nou bezwen nou kote gen plizyè branch nan ministè sa. Donk n ap bezwen lajan. E m panse youn nan fason ke moun yo ap kapab, se nan Zelle, se Cash App, tout sa. Donk n ap wè nimewo yo k ap pase anba e n ap kapab sezi okazyon an, beni ministè lan, jan nou kapab, nan nivo ke nou kapab. Menm si se yon dola ke nou bay, m panse ke l ap kontribye pou avansman ministè sa. E ki dènye mo ou ta renmen pote avèk tout moun ki vini sipòte ministè lan, tout moun k ap beni atravè ministè lan? Ki dènye mo ou ta renmen pote? Dènye mo m ap di, m t ap renmen, a chak fwa ou tande Aniel Fils Ministries, oubyen ou menm ki patisipe deja, Mache di lòt yo, gen yon bagay k ap fèt, gen yon ministè ke Bondye ap itilize nan ladorasyon ak louwanj. Vini ou menm ki santi ou dekouraje, ou menm ki gen yon pwoblèm, vini e nou sur e sèten Bondye ap fè pwovizyon pou nou. Paske nou pa fè anyen pou Bondye san Bondye. Bondye ap fè pwovizyon. Yes. Donk se dènye mo a sa. E rete konekte avèk nou. E al abòne avèk nou. E sou chèn YouTube, Facebook, sou Instagram, tout rezo yo. Donk pou ke nou kapab fè ministè sa ale byen lwen. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w pastè. Bondye beni w. Se te yon plezi. Se pou m temwanye, ay, pou m etone, ay, pou m pa jwenn mo, ay, pou m eksprime, ay, alelouya. Kiyès k ap rakonte?